ba Bèlè. Non non, Viv Ansanm. M ap mande tout moun k ap frekante zòn Aviyasyon pou rive Granri, Pòtay yo ka pase san kè sote. Ya, m salye pèp ayisyen an, m salye tout moun Latibonit nan non Viv Ansanm. E m panse depi n tande vwa sa n gentan konn kiyès, Luckson. Luckson chèf Savyen an. Yon moun ki te konn frekante wout Lyankou a, wout Kafou Pèy. Nou te konn pè, nou pa bezwen pè pou n pase kounye a. Nan non Viv Ansanm, nou bay tout moun libète yo pou yo pase lè yo vle, jan yo vle. Ni nan wout Kafou Pèy la, ni nan wout Lyankou a. Nan non Viv Ansanm. M ap di yon gwo bonjou, yon gwo bonswa. Sa depann de lè w pral tande vòys sa. Moun k ap pale a, se Lotano lidè Wap Jere. K ap pale nan non Viv Ansanm. E m ap di tout Ayisyen, Ayisyèn, kèlkeswa kote nou ye, kèlkeswa kote n ap viv, sou tout teritwa nasyonal la. E jan yo t ap di se nèg avèk zam ki bloke peyi a, ki enpeche n mache. E nan non Viv Ansanm, e tout Ayisyen lib pou yo sikile tout kote, e pou nou wè jenès la repran chimen lekòl, e pou nou wè jenès la retounen avèk aktivite espòtif yo, sa yo bloke sou tout teritwa nasyonal la. Ebyen nan non Viv Ansanm, nou tout lib e libè pou nou mache, pou nou retounen avèk aktivite sa yo ankò. E n ap di tout moun nan sid, nan nò, lwès, Grandans, tout moun sa yo, e nou mèt fè konfyans avèk Viv Ansanm, nou kapab retounen pran tout aktivite nou yo ankò. Nan non Viv Ansanm, n ap di viv Ayiti, viv Ayiti, viv Ayiti. M ap voye yon gwo kout salitasyon bay tout Ayisyen nan non Kanaran, nan non Viv Ansanm. Mwen se Jeff Gwo Lwa. M ap voye di nou, mwen mande nou anpil padon, mwen mande nou anpil ekskiz vi avèk tout sa k te pase. Mwen pa mande nou pou n padone mwen, men mwen jis lave tèt mwen. Mwen konnen m peche, m konnen m pa bon devan Bondye, pa devan lèzòm. Men jodi a, m chwazi pou m livre nou mo m, dènye pawòl mwen. Nan tout sa k t ap pase atravè peyi a, gen bagay ki fè nou mal, gen k pa bon, gen viktim de yo. M ap fè nou konnen ke m renonse avè yo. Nan non Viv Ansanm, nan non peyi a, nan non Kanaran. M ap mande pou tout moun nan dyaspora a, tout Ayisyen konsekan, tout moun ki fè pati de peyi a, tout Ayisyen, m ap mande nou pou nou fonksyone nan tout zòn nan metwopolitèn nan, nan tout wout nasyonal yo. M ap mande lapolis, tanpri silvouplè, ann ede m. Se nan de misyon ki pa bon, dèfwa kòlè m konn ap ogmante, ki konn ap koz gen de bagay ki pa bon. Men m chwazi pou nou viv antre nou. M ap mande tout polisye yo, tout fòs ame k gen nan peyi a, m ap mande nou, m pa mande nou pou nou vin pase men nan kou m, m pa mande nou pou nou vin zanmi avè m, men m ap mande nou ann pa tire sou popilasyon Kanaran an. Ann pa fè dezòd pou nou kraze desizyon ke m chwazi mache ladan l avèk frè m yo. Mwen vle pou moun nan Nò rale yon souf. Mwen vle pou tout moun Laplèn rale yon souf. Mwen vle pou tout moun Bon Repo, moun tout kote nèt, pou nou retounen viv jan n te konn viv lan. Menm jan lè moto m te nan men m, m te konn ap fè tout kote. Mwen pa mande pou m al lib nan peyi an, pou m al fonksyone tout kote. Men m vle pou tout Ayisyen konsekan, tout moun k ap redi pou manje pitit li pou manje l demen. Mwen vle pou nou tout nèt viv lib sou teritwa ayisyen an. Pou moun ki kondane laba yo, moun ki pa ka antre lakay nou, moun ki pa ka tounen yo, mwen pa fòse n retounen. E m ap mande nou ouvè zòrèy nou pou n tande m e pou n konprann. Mwen pa vle pou n al pran nan divèsyon jounalis kowonpi pral fè apre vwa sa nou tout frè pral met ansanm la yo. Desizyon sa se pa pèsonn ki mande nou pou n pran l, se konsyans nou, jan ke m te di l deja a. Ann viv nan konsyans pou n ka rejwenn Ayiti n te genyen an, ki te Ayiti cheri a. Nou vle yon lòt vizaj, yon lòt vi, yon lòt peyi, yon lòt nasyon. Ayiti!